Men nan sa nou ta pral fè pou imigran yo, n ap lèse yon kantite de anvlòp nan men nou, pandan n pral fè swit ansanm avèk patenè a pou nou mennen l lopital. Se lakay de Milou, Milou ke nou konnen, ki li menm desede, donk se la, nou deja antre avèk jenès la ki li menm. Vwala. Misye konnen, misye kanpe epi. Se vre, men kanmenm, m pa ka pa pase pa vin wè nou. Otomatikman, mwen tande sa, m al rele nou pou gen lòt misyon pou nou al fè. Nou te jije bon pou nou te kapab vin wè nou kounye a la. Pou nou kapab konnen kòman bagay la ye. Oh, kòman nou ye, mon frè? Byen, se la fanmi nan ye? Nou kapab antre wè yo? Rete la. Wi, enjenyè Claude, esplike nou non bi vizit nan lakay Milou, sa l ye. Byen, alò, ke sa, m kwè ke se yon devwa sitwayènte, se yon devwa sitwayen, se yon devwa nasyonalis, kote ke nou genyen yon manm nan ekip nou ki tonbe, ki se Milouri, e nou wè kisa Milouri te reprezante nan KTK. Jodi a li tonbe, m te kapab di ke se tout nasyon ayisyèn nan ki an dèy. Milouri te nan ekip nou, ekip ferayè nou, nou te ansanm avèk plizyè lòt moun. E m kwè lè m tande nouvèl la, se te nan dwàn nan m ta prale, m ta pral rankontre imigran yo. Mwen te jije bon pou ke mwen te gentan ateri vin wè fanmi nan, pou nou te kapab pale ansanm avè yo, monte moral yo, pou n fè yo konnen ke yo pa pou kont yo. Mwen menm, Enjenyè Claude, avèk tout onètete, avèk tout kè ouvè ke Bondye ban mwen, mwen gentan prè pou m kapab akonpanye fanmi nan nan tou pre. Ou menm antanke enjenyè e kanal KPK, e nou sonje nou fè yon premye pèt deja ki se Kanaldo, men nou fè yon dezyèm ki se Milouri, lè w t aprann nouvèl sa kòman w te santi w? Away, sa plis ke tris, sa vrèman tris pou mwen paske depi yè mwen te ekri nan gwoup nou gen, paske nou genyen gwoup tout bòs ki te konn ap travay avè nou yo, mwen te pale avè yo, m te di mwen prè pou m kapab pote kole nenpòt kote Milouri ye, pou nou te kapab rankontre yo. Maten an, moun yo gentan ekri m, an palan de ekip lan, yo di way Claude Milouri mouri, se mwen ki te pou di nou kòman ke mesye, ke kè m te koupe. Men malgre sa, mwen di mwen p ap fè bak, m ap vin retwouve fanmiy nan rapid vit, malgre ke mwen menm avèk tout rès ekip la nou konnen mesye sa ki t ap travay ansanm avè nou nan ekip la, nan ekip 12, ki gentan akonpanye m, retwouve m, e tout lòt manm yo m kwè ke y ap akonpanye m pou nou kapab vin wè Milouri. E nou ap pran angajman an, nou p ap pè, nou p ap fè bak, e nou prè pou nou kapab akonpanye fanmi nan. Men se yon kou di, se pa sèlman pou enjenyè Claude, se pa sèlman pou Jozafa, men m kwè ke se pou tout pèp la, paske Milouri te reprezante anpil bagay pou nou nan kanal la. Bòs Jozafa, e ou te pwòch e Milouri, e jodi an Milouri pa la ankò, e Kòman nouvèl la te rive? Kòman nouvèl la rive sou ou? Bon, maten an, fò ke m salye nou laprès e pou prezans nou e pou kouraj nou, ke nou menm se yon moun ke nou te trè byen rekonèt e sou kanal la, ki te bay tout li menm, e pou ke li menm li te reyalize patrimwàn sa jounen jodi a ki te reyini lemond. E jodi a sa fè anpil strès ke mwen m ap pale an prezans laprès la pou ke nou swete fanmi Milouri kondoleyans, paske Milouri se te yon poto mitan ke l te ye pou nou nan kanal la, paske travay ke Milouri t ap fè yo, se sa ki te vin ankouraje anpil lòt fanm, e ke se Milouri tou se yonn nan moun ki te fè anpil lòt fi te entegre nan travay kanal la, e nou kwè ke avèk Milouri nan kanal la te moutre ke gen espwa pou fanm yo toujou. E finalman jodi an ke lè ke nou aprann de sè Milouri sa li menm e li rive sou nou e nou trè tris jounen jodi a pou ke nou menm nou pale paske Milouri se yon poto mitan ke nou pèdi pami nou paske se yonn nan moun ki t ap travay nan ferayè a e nou menm nou te toujou akonpanye l e nou menm nou te nan chapant lan ke nou menm nou te toujou travay de konsè e nou te rete zanmi e finalman jounen jodi an lè ke nou aprann sa. Sa fè nou tris anpil e se si nou akonpanye de enjenyè Claude avèk tout rès ekip lan pou ke nou menm nou swete fanmiy nan kondoleyans, pa sèlman kondoleyans e se si tout ekip la ap anbake pou pèmèt ke akonpanye fanmiy nan nan tout e entegralite pou kesyon e finerè Milo. Antanke frè Milo jounen jodi a ou viktim, nou pèdi e kòman ou konsevwa akèy sa a? Bon, se vrèman tris paske pa t gen yon preparasyon, nou pa t konn, nou pa t gen maladi. Paske jan ka a prezante a se yon bagay ki soti prèske lòt sou kou. Paske lè w ap gade yon moun pa alèz pandan jedi, E w al lopital fè yon tchekòp, doktè di w pa gen anyen, lè on apre lakay ou, lè pou rive entèval 4 è pou 5 è, 4 è pou 5 è, epi tou, ou vin bèbè ou pa pale. Lè manman m leve Milouz li vin avè l la, sa di ke li fè sware an li pa pale. Yè vandredi an pou ouvè jodi jounen samdi an Milouz mouri. E m pa bezwen di nou de ki fason kòman m santi m paske e jan ka prezante a se pa paske se yon moun ki malad, ki dire, men se yon bagay ki fèt britsoukou. Se vrèman tris. Kòm manm fanmi Milouri, se premye fwa nou responsab e nou resevwa yon vizit yon moun nan kanal la. E pa premye fwa paske Milouz toujou akonpanye kèk bòs lè vin ak yo la nou fè konesans avè yo kòm kòlèg de travay. Enjenyè Claude vini, li vin pote sipò li, e li vin wè, li vin pote sipò li bay fanmi an, kòman w twouve sa? Bon, se vrèman kontanple sa, paske sa demoutre m ke Milouz te kote l t ap travay la, te fòme yon fanmi. Paske li pa osi fasil lè yon moun ap travay yon kote pou jwenn jan de kolaborasyon sa yo. Sa demoutre ke Milouz pa t pou kò l nan kanal la, se vrèman a felisite sa. Men, yo, selon enfòmasyon nou genyen, yo ta fè nou kwè se yon remèd li t al pran epi tounen l tounen l vin pi pa byen epi se sa ki ka va koz lanmò li. Ki plis enfòmasyon ou ka ba nou? Non, pa kesyon remèd. Paske ou konnen, lòm an swa ou toujou malad, ou toujou gen malalèz. Paske nou menm, an jeneral, majorite nan nou nan Ayisyen, nou pa fasil ale kay doktè pou n konnen sa nou genyen. Ou konprann? Alamèt ke li santi li pa alèz, li santi eta sante a pa alèz tout okou semèn nan, li di bon, l ale lopital. Lè li rive apre tout tchekòp, e doktè revele ke li pa gen anyen. Epi tou, lè li rive lakay li, e sè m nan te vin fè yon bagay pou li, yo pote kle ba li. Epi se nan entèval 4 è pou 5 è, li pa pale. E sa vle di tout okou jounen jedi, 8 è, 9 è, 10 è, 11 è menm, l ap pale nan telefòn alèz. Men entèval 2, 4 è pou 5 è, li vin bèbè, li pa pale. Pou yè vandredi, ak jodi an li pèdi vi l. A ki laj li mouri? Non, Milouz se nan 30 an, 30 an, paske ane a sanse koule la. Li pa t gen pitit, li pa t marye? Non, li pa t gen pitit. Ok. Li pa t gen pitit. Ou se gran frè l, ti frè l? Mwen se frè l. Se gran frè l. Gran frè l. Yeah. Wi, enjenyè Claude, plase mo pa w non. Ebyen, alò, mo pa m, se toujou nan menm kontinite ansanm avèk gran frè Milouri, ansanm avèk bòs yo, ke ekip mwen an, ekip yo, nou t ap travay ansanm nan kanal la, n ap aranje nou pou ke nou kapab fè yon chèn de solidarite, de A a Z. E mwen tou fè apèl a komite kanal la, m fè apèl a Wideline, mwen fè apèl a pastè Moïse, a tout moun nèt ki te nan komite an. E menm jan ke mwen parèt jodi a avèk Jozafa, e m kwè ke nan ekip lan, e nan gwoup WhatsApp nou gen, nou t gentan pale pou nou kapab aranje nou, pou nou kapab vini an gwo e an laj. E jodi a, m te deja di nou se don m ta pral fè ansanm avèk imigran yo. Nou pral wè kisa n ka fè pou nou kapab akonpanye fanmiy nan finansyèman la e jodi a nan don ke m ta pral fè. M konnen ke gen moun ki pral di ke se detounman de fon, paske si yo ban m yon bagay pou m bay imigran, men sa se yon gwo kou l ye pou nou, pou sa Milouri reprezante pou nou e nan kanal la. Paske se premye fi kòmsi ki fè ke lemond pote kole nan kanal la atravè detèminasyon li. Pou detèminasyon sa, nou ap di lemond, nou pap janm bliye Milouri, n ap avèk fanmi Milouri, nou ap avèk frè Milouri, avèk sè l ansanm avèk manman l, ansanm avèk papa l yo pou nou kapab avanse. Men jan m wè nou, mwen di nou an, sou non tout ekip ki t ap travay nan kanal, bòs mason, chapant, ferayè, ekip 12, tout ekip yo, mwen pran mo sa, fòseman, lajman, klèman, ke fanmi Milouri p ap pou kont yo. Nou pèdi Kanaldo, nou pèdi Milouri, kou a di. E yon jou, oubyen yon lòt jou, oubyen avan jodi a, nou te kapab pèdi Claude. Sitiyasyon an di, kou a rèd, men tèt ansanm, respè, jete lahèn, jete rayisman, vye volonte negatif yo, ann jete yo, ann nou fè yon chèn de solidarite pou nou kapab retire peyi a kote l ye. E n ap tou di sa an pasan, se respè avèk konfyans pou tout Ayisyen epi jije tèt nou a chak segond avan nou fè yon bagay pou nou konnen ki konsekans ki gen dan laveni. Mèsi, ann wè fanmi nan pou n avanse. Mèsi mon frè, kenbe pa lage, enjenyè Claude avèk nou, li pap janm dekouraje. Kot manmi an? E la nou se la avèk tout papa m nan, apa chalè a ou konn fè tansyon. Sa se fanmi, e pa vre? Wi, wi, sa se ti frè m nan. Kòman nou ye moun mwen yo? Mwen, kanmenm, kanmenm, s on kou tris. Jodi a, mwen menm ansanm avèk bòs Josapha, malgre tout ekip la poko rive, mwen akonpanye manman avèk papa Milouri ansanm avèk frè l pandan l pral mennen Milouri nan mòg, men l koupe. Ou mèt mete rad sou ou, m pral mennen w lopital kounya la. Manman, papa, mwen ap di nou popilasyon ayisyèn nan, mwen menm pèsonèlman, avèk tout ekip bòs Milouri yo, nou pa pou kont nou, n ap akonpanye nou. E nou la pou nou kapab fè tout chemen yo ansanm avè nou. Bondye ap montre nou kisa pou nou fè. Jodi a la nou konnen bagay yo difisil, gen pwoblèm fwontyè, gen pwoblèm baryè, gen pwoblèm imigran. Men nan sa nou ta pral fè pou imigran yo, N ap lèse yon kantite de anvlòp nan men nou pandan n pral fè swit ansanm avèk patenè a pou nou mennen l lopital. Di sa se anvlòp pou imigran yo, mwen ban nou 10 anvlòp. E kanmenm yo gen ti kichòy nan yo. Apre sa mwen pran angajman mwen pou m kapab ale ansanm avèk misye lopital pou men an, e radyografi tout bagay epi Bondye ap montre nou kisa pou nou fè. Ebyen se konsa batay la ye, Milouri pa pou kont li. Nou menm pèsonèlman se vre ke nou pèdi, men se pa sèl nou k pèdi, se tout pèp ayisyen an ki pèdi, tout popilasyon an pèdi. Ou pa bezwen pè, nou ansanm avè w. Nou pa bezwen kriye, mwen avè nou, n ap wè nou chak jou. E mwen mande pou madam Widline vini konnya, nou mande pou pastè Moïse vini konnya, nou mande pou mesye Josapha, komite, kèlkeswa moun ki nan peyi a, depi w se yon ayisyen, gentan wè fanmi Milouri pou nou. Sou menm enjenyè Claude, menm sa ki fèt jodi a, li pral fèt demen, li pral fèt apre kèlke minit, apre kèlke segonn. Mwen pa ban nou mwayen pou anyen, mwen jis ban nou yon mwayen pou nou kapab fè ti te, ti bagay, men m konnen ke n ap vini. Bondye ap akonpanye nou. M ap akonpanye nou. Komite kanal yo nan peyi Dayiti ap akonpanye nou. E tout pèp ayisyen an ap akonpanye nou. Pran l tankou ke li te dous. Pran l tankou ke li te dous. Se vre kou a di. Men Bondye la. Bondye wè l. E nou ap toujou rete nan menm detèminasyon sa. Se transparans. Se onètete. Se fratènite. Viv pèp ayisyen an. Viv volonte. Viv kwayans nou. Kwè ke Bondye egziste. Pa pè, pa janm pè. N ap fè devwa nou. Kouraj pou fanmi Kouraj pou fanmi nan. Mèsi bokou.